Enfòmasyon ki gen pou wè ak pandemi kowonaviris lan sanble pa sikile kòmsadwa nan mache Kwabosal. Antouka, se sa n rive konstate nan repons kèk sitwayen ak sitwayèn lè n te mande yo sa yo konnen de maladi kowonaviris la. Sila yo te reponn konsa. Nou toujou tande maladi ap, men sa jan w di a, m pa t ko, e premyè fwa, premyè fwa. Non, m pa tande l vre non, e yè m vin sot tande yo. M te gon radyo l deranje. M kwè yo di e moun ki manje sourit ki fè maladi sa, moun ki manje rat. M tande kowonaviris ap touye moun, m poko konnen, yo poko voye anyen pou bagay li, men m pa konn si l ko rive nan peyi a, jis an Ayiti. Sa vle di kè m ap sote, bon mwen si l pran, si l ta vin an Ayiti, m ap mouri, bon m pa gon goud, grangou ap touye m, grangou ap touye pitit mwen, mari m pa nan travay. Tande yo di son maladi kowona ye, pou nou evite li, pou nou lave men nou lè nou fin travay, aprè sa m pa konnen anyen ankò de li. Men yo di nou se akoz de blan, blan k manje ravèt, sourit, rat ki koz sa. Tande m tande l nan lari, moun k ap pale. M pa konn anyen de maladi a paske se yon maladi ki fèk antre nan peyi, nan tout peyi lemond antye. Men m pa konn anyen de li paske gran espesyalis poko etidye maladi a. M pa konnen. Ou deja son maladi yo voye pou nou, pou nou tout mouri nan mond nan. Men nou konnen nou pa gen pwoblèm. Kòm nou bwè kleren nou di, nou pa gen pwoblèm a maladi a jan yo voye l ba nou pou vin tiye nou an. Pou sa ki konsène prekosyon yo dwe pran, kèk machann montre yo konn modòd yo trè byen, men respekte yo pa fasil. E kèk lòt pale de pwòp fòmil pa yo pou pa pran maladi an, pandan gen kèk tou ki espere yon kout men bò kote Bondye. M tande yo di yo pran de prekosyon pou lave men w, de prekosyon ak tèt ou pou pa pran maladi a. Afè y ap di nou pou nou siye je nou an, bon lè nou fin ranmase sa e men nou nou pase la. Ki jan nou pral siti, ki jan n ap konsidere maladi sa la? Nou bwè kleren di nan Pòtoprens, pa gen pou maladi sa, m tande l pè cho paske nou menm n ap bwè kleren. M ta panse pou Bondye ede chaken de moun, paske maladi a tonbe sou ni grannèg, ni sa k pa gen, ni sa k gen. Malere yo ka plis soutni paske mikwòb pa touye malere yo fasil. Lè w ap fè bagay sa yo, w ap toujou ka anbrase moun paske w ap di o non de Jezi. Paske se Jezi ki pou kouvri tout maladi. Lòm pa konn kouvri maladi. Bondye ka ede nou nan fason sa yo. M pa manje sourit a rat. O non de Jezi li pap pranm pase m pa gon goud nan menm si li pranm map mouri. Men nou pran prekosyon pou nou lave men nou, pou nou lave men nou, men majorite moun vre, tankou lè moun nan nan chay la vre, lè moun nan vin achte manje a, moun nan pa chonje lave men l, e grangou, e a kiyè a lan nan fè. N ap raple w prezidan Federasyon Nasyonal Majistra yo, Jude Edouard Pierre, nan yon konferans pou laprès vandredi 13 mas ki sot pase an fè konnen majistra yo pral mande Leta santral pou fè yon kanpay sansibilizasyon nasyonal pandan yo prevwa sa yo rele yon wikenn sitwayen metwopoliten nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan kote y ap envite tout sitwayen yo pote kole pou pwòpte lari yo. Kote ke tout sitwayen sitwayèn pral ede nan netwayaj vil yo. Masiado Vilmé.